Pipo ki voye m al konyen an, di Pipo se li k pou chache yon kwen pou l al konyen. E li k pou chache yon kote l al grate, paske l ap foure bouch li nan yon bagay ke l pa konnen. Lè Shabba t ap pale kaka sou mwen, m pa t tande l di anyen. Oke? Repons a sa Pipo, a Pipo, se ou k pou al chache yon kote w al konyen, paske w pa konn nan ki, w ap rantre bouch ou nan yon bagay ke w pa konnen. W ap pale de mizisyen, se mizisyen parèy mwen, enben, lè mizisyen parèy mwen an t ap derespekte m, pale kaka sou mwen, m pa t tande w di anyen. Epi m tande w pale de limyè, mwen menm m se yon limyè m ye pou tèt pa m. E pa nenpòt limyè non, m se yon gwo pwojektè, ou konprann? So m pa bezwen limyè pyès nèg. E m se yon limyè, yon pwojektè k ap limen lontan. Gen nèg ki potko konnen si yo t ap ka limen lè m t ap limen. M se yon gwo pwojektè m ye. Oke? Se ou k pou al chache yon kote pou al konyen, al chache yon kote pou al grate. Rantre nan sa ou konnen. Foure bouch ou nan sa w konnen, pa foure bouch ou nan sa w pa konnen. Si w vle pran pou zanmi w, pito w pale a zanmi w dabò.